M ap kòmanse videyo a avèk bèl fraz sa, mezanmi, veye moun w ap antre nan vi w. M ap repete pou nou, veye moun w ap antre nan vi w. Sa se istwa Angie Diaz, se yon Nikaragwense ki t ap viv Lèzetazini. Li te antre Etazini endokimante, menm jan ansanm avèk anpil nan nou, kote ke li t ap travay nan yon etablisman kote li te vin rankontre ansanm avèk Jared DeSouza, yon jèn ameriken ki gen 21 nan. Menm jan avèk demwazèl la tou, li gen 21 nan daj. Se konsa, moun yo te kòmanse soti 10 jou apre, mezanmi, li pa t plis, li pa t mwens ke 10 jou apre, moun sa yo te deside al marye. Mezanmi, tout ameriken ap viv avèk pwòp strès yo nan tèt yo. Ou menm ki imigran, veye avèk kiyès w ap antre nan relasyon, paske sa kapab vin deranje w. A 21 an daj, 2 jèn sa yo deside pou yo marye. Pyès moun pa vle di l, men mezanmi, pou yon moun, yon imigran ankò, rankontre avèk yon ameriken natif natal, kote ke si l marye, la pa gen okenn wout pa bwa, dokiman w ap soti rèd, rèd, rèd. Nenpòt moun ki jwenn opòtinite sa a, m rete kwè ke fò moun nan ta gon brenn lòt level pou l ta panse anvan ke l al kouri marye. Men se pa t le ka, Angie Diaz te chwazi al marye avèk Jared, kote ke yo te fè yon, se yon erè, se yon erè, erè fatal, se la l ta pral pèdi vi l la. Ebyen 4 mwa mezanmi, 4 mwa sèlman apre maryaj la, papa Jared sispèk Jared ap tranble, li pa konprann sa k pase Jared. Li di Jared, what's going on? Everything is ok, Jared pa janm ka reponn papa l. Se konsa, antre latanblad, avèk anpil soupir, Jared te konfese papa l ke l te koupe tèt madanm li. Koupe tèt wi mezanmi. Li pran tèt la, li dekole l avèk kò a, li dekapite l. Depi an 2023 yo te arete Jared, se 2023 krim sa te fèt. Leta te mete yon sòm lajan pou yo te kapab libere Jared anba fianza, m pa konnen, an bonds, ki se te 50 mil dola. Bagay la te fè gwo tole, tout latino yo di non, sa pa ka fèt konsa, paske se yon ameriken ki tiye yon latino, yo pa ka pran l pou y al lage l rapid konsa. Si se te ayisyen, tout moun t ap rete bouch be. Vin demanti m. Ebyen, sèt fwa si jistis la reyisi, yo kondane Jared Disus 40 an prizon apre l fin fè krim atwos sa. Byen sur, s on pèn ki p ap janm ka efase. Paske li tiye yon jèn ki te gen yon rèv. Men jèn sa, just te mal vize kiyès moun li te chwazi ki.